N ap salye tout moun ki pral gad videyo sa a. Jounen jodi a, m kwè ke nou chak Ayisyen, kèlkeswa kote ke ou ye, ou gen yon bagay ke ou kapab di de sa peyi Dayiti ap andire nan moman an. Nou kapab di nou menm, non sèlman bagay yo gaye, bagay yo santi anba tou nen nou. Kòman w ta fè konprann ke yon pèp vote w, ok? Premye bagay, se pou asire, you know, sekirite pèp la, pou bay pèp la sekirite e tan dot bagay. Si premye travay la ke w pa ka fè l, ki se bay pèp la sekirite, e lòt bagay yo, ankò pi mal. Pou yon prezidan, pou ki bay pèp li sekirite, epi se li menm menm ki ini tout gang yo antre yo, pou l detwi pwòp pèp la. Kòman w ta fè konprann pou yon premye minis gen kontak ak bandi? Gade sa k rive polisye nou yo, Vilaj de Dye. Jouska mentnan nou pa konn konbyen polisye t mouri. Jouska mentnan bandi di se 5, yo pap bay kò yo, yo pa boule kò yo, yo antere kadav yo, èske nou gen prèv? Nou pa gen prèv. Tande byen timoun, pou bandi yo rache polisye, tankou vann yo pral vann nan mache m pa konnen, yo di betiz, yo pwofane kò yo, kisa k ta rete pou yo pa ta boule kò sa? Mwen menm tout ide m di m yo boule polisye yo. Yo pa gen kò pou yo bay, se sa k fè yo pa bay kò. Jan ke yo bay cha blende a yè a, yo te ka bay kò yo tou. Gouvèneman konnen byen pa gen kò. Ebyen si ke gen kò, yo pa boule kadav moun yo e pou yo bay li. Si m byen konprann, cha pi enpòtan pou gouvèneman ke polisye yo. Menm lè yo ta boule kò polisye yo pa, sann la yo ta dwe bay li. Èske nou konprann timoun? Nou vin wè n ap viv pou kò nou, nou pa gen leta k ap veye sou nou. On peyi ki gen leta tout bon, kòman fè se bandi pou ki ap kontwole on ti pati nan peyi a? Yon peyi ki gen leta tout bon, kòman fè pou leta ini tout chèf bandi antre yo? Kòman fè leta pa ka rantre al pran bandi yo? Humm ou pa wè Jovenel di l bezwen èd l ap fè apèl a lèd apèl a lèd pou fè kwa hein se sa ke m ap di apèl a lèd pou fè kwa si ke gon bagay ki rive m mwen pa ka ale nan komisarya ki tou prè lakay mwen m al pote èd m al pote plent si m al pot plent se ri y ap ri m paske se yo menm ki chèf gang yo. Tout ti zòn nan peyi Dayiti kounya se gang wi ki dirije l. Nou pa konn sa? Tout ti gang lontan se site solèy ou te konnen, se bèlè. Men kounya tout kote, 4 kwen peyi Dayiti se gang wi ki dirije l mezanmi. Jounen jodi a la, nou pap di sèlman vilaj de Dye. Non, se tout 4 kwen peyi Dayiti ki malad. Kèlkonswa kote w ye nan peyi a, ou pa ka gen sekirite. Se jou fè a ki konte. Èske w ka viv nan yon peyi konsa? Non. Gade mwen menm ki jèn. M gen plis ke yon deseni deyò ap frite nan peyi etranje. M ta dwe rete lakay mwen pou m ap sèvi, pou m ap sèvi lakay mwen, pou m ap sèvi pèp mwen, pou m ap sèvi peyi m. Men non, gouvènman pa ban m chans. E tan dot jèn parèy mwen ki gen konpetans, yo ta renmen rete nan peyi yo pou y ap sèvi. Men elas, jounen jodi a gade sa, gade nan kisa nou mete jenès la. Tout moun ki gen konesans, tout moun ki ta renmen fè yon bagay pou peyi, kontribye nan devlopman peyi Dayiti, nou pa ba yo chans, kisa yo fè? Ebyen, peyi ki ouvri pou yo, se Kanada, si se Lagwadloup, si se Lebrezil, si se Chili, yo oblije ale. Jounen jodi a, mwen menm jèn, m te toujou gen espwa peyi a va chanje. Men pou sa m wè k ap pase nan aktyalite kounye a, m pa wè espwa. M pa wè espwa pou peyi Dayiti. Mwen pa wè espwa pou peyi Dayiti. Nou menm jèn ki aletranje, m ap di w kontinye. Kontinye batay pou sa w kwè, kontinye mete konesans nan tèt ou. Men m pa pral di w on lè peyi a chanje n ap retounen. Se lontan m te konn panse konsa. On lè m a tounen lakay, m a va travay avèk moun ki nan le bezwen. Men kounye a elas, bagay la kraze m, kraze, kraze moral mwen. Mezanmi pou m fini, se pou jan de demon sa yo atis yo ta pral jwe nan Vilaj de Dye a? Mwen menm mwen konnen wi, gen anpil moun ki pral kont opinyon m, nou dwe respekte opinyon moun. Ok? Kit ou pale ou pa pale, ou deja se yon viktim. M pale m fini. Se pou jan de demon sa yo. Yon atis ki se yon vwa yon pèp, epi se pou jan de moun sa yo pral jwe. Bagay vakabon, bagay bandi. Sa w frekante se li w ye wi. M fini m lage l. Sa w frekante se li w ye. Se pou jan de moun sa yo pral jwe a? Pou jan de demon sa yo pral jwe a? Anfen. Bagay yo santi. Bagay yo gate. Anfen. Non, non. Non, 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 non. Bagay yo santi, timoun. Bagay yo santi. Nou gen anpil bagay nou te ka di. Nou gen anpil bagay nou te ka pale. Men se elas. Elas. So m ap envite w lage yon ti kòmantè anba videyo sa a pou m konn sa w panse de sitiyasyon peyi Dayiti. Bagay la tris. Non pa m se Marabou Maylie. Pa bliye abòne w avèk channel la pou plis videyo. Bye bye guys. À la prochaine.